fè cheri, kòman w ye? M pa pi mal, e ou menm? Bon, m anfòm, epi kote w ye la? Ah, m sou lari a la. Waw, bebe m anvi wè w manmi cheri. Ni mwen menm tou. Hein? Ni mwen menm tou. Wap ka vin kote m kounya la bebe? Di m kote w ye la, m tonbe sou ou kounya la. M ap tann ou, m ap tann ou, vin kote m kounya rapid. Anben ok. Mwen, fò m al bay may la solid pou m ka jere mennaj mwen. Bon, tann dat sa m rele madanm mwen li poko ka parèt. Sa l ap fè toujou? Yo, sa t gen la Lesaj? Ah, ou konnen poze Lyon, sa t gen Ah, ou konn poze papa. Ah, konsa ye menn. Sa t gen? Nou poze menn, on ti fanm m ap tann la e frè. E vre baz? Yeah, on ti fanm Chaje menn, sa t gen la Lesaj? Madanm mwen di l ap fout on bagay mwen frè, fò m tann li. Waw, chaje menn. Ou genlè pa gen fanm, jan pou w ap mache a papa. Blòdè, fò w gen fanm wi menn, fò w gen madanm. Gen fanm monchè. Men m p ap ba w manti menn, e pa on sèl m gen. M gen youn m kab achte tenis mwen, youn m kab achte tout sa m bezwen frè, e fanm ki ban mwen yo nan moman an. E vre? Yeah. Fò w gen fanm frè. Chaje menn. Poze w la, li te di l ap vin kote m, pandan w la w ap tou wè mennaj mwen. E vre baz? E pa cho menn. Pa gen pwoblèm. Ta renmen wè l papa. Poze, poze w, poze w frè. E vre baz? Yeah, poze w. E pa cho menn. Yeah. Yeah. Men madan papa, sa se madan papa. Men madan. Ou anfòm? Waw, madanm mwen si tèlman bèl. Waw, bebe. On ti bwè m ap bwè, ou p ap bwè ansanm avè m, cheri? M te si tèlman anvi wè w. Chita, bebe. On ti bagay m ap bwè. Ou ka resevwa tèt ou, cheri. Bye. Degaje w, manmi, degaje w. Kòman w ye, manmi? M pa pi mal, e ou menm? M anfòm. Ou konnen, m ap panse avè w. Mwen menm tou, jan m te anvi wè w la. Ah, bebe, m konn sa, bebe, m konn sa. Kòman bagay yo ye, kòman w ye? Ou bèl wi, cheri. Waw, je t'aime, bébé. Kòman, sa w ap regle menm? M la. Sa fè lontan m pa tande w, jis m te rele w pou m konn kòman w ye. Mwen chita la, m pa tande w. Jis sa k genyen menm? Ou konnen, m gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm monchè? Ou konnen tout sa w bezwen, m la pou ou. E pou mwen w ye. Ah, m gen ti pwoblèm lajan. Ah cheri, sa e pa pwoblèm li ye pou mwen. Ou konnen m gen kòb bebe. Sa pa pwoblèm pou mwen. Konbyen kòb ou bezwen? M fè 3000 goud wi la. Ah cheri, sa pa anyen pou mwen, m ap pral moutre w. Woy. Ah papi, poukisa ou pa ka kontwole kòb la bebe? Cheri, ou konnen kòb mwen se pou ou, kòb pa w se pou bebe. Cheri, kontwole sa. E pou w ale tire bagay nan tèt ou, zong ou, degaje w. E nenpòt sa k gen, ti machin nan m ap achte pou ou tou. Ou tande? E ou pa menm fè yon ti jès avè m pou bo m, pou ranmèsye m, bebe. Ou pa di m mèsi non. Mèsi wi cheri. E vre? Ou pa bo m non cheri. Waw, cheri ou dous. Way, way manmi, ou konnen m renmen w. Bebe, di m non, sa w fè menm? Mwen ale wi. W ale cheri. Anben, ou pa di m anyen w ale. Wi, mwen wè. Anben ok, n ap pale sou telefòn bebe. Ok. Kachte tèt la souse boul la kenbe bwa sou. Yeah. Waw. Manzè bèl, manzè fre menm. Gad jan manzè pran tèt mwen. M pa fout granmoun vre. M jènjan. M jènjan. E gwòg mwen m ap bwè. M jènjan. Manzè renmen mwen jan m wè a. Li mande m kòb la. Si jan l mande m kòb la, li renmen m. Li pa ka pa fout di l pa renmen m. Pa konsa, mete de men w anlè. Tony Mix ak Official Dogny Bombo. Ti fanm nan m t ap pale w la. E vre li saj. Yeah, li k ap jere frè, li k ap jere. Sa e zanmi mouche. Kòman w ye? Yeah. M anfòm. Se mèt lon. Zanmi m toutan. Zanmi m toutan cheri. Sa k ap fèt cheri? Ou bout bagay la mwen menm. E vre? Ah, gad yon fanm genyen menn. Lè m di w m pa pou ou sa vye fanm nan te pran w la, e fanm k ap jere. Chè m p ap ba w manti menn, m te bezwen chanje tenis sa lontan menn. M bezwen yon bèl tenis pou m achte. E vre bebe? Ah men cheri, jere m. Fè twòp tan bebe. Jere m monchè. Ah monchè. Lè m di w fò w gen yon fanm konsa nan men w menn. Cheri ban m kontwole l. Ban m kontwole l. Pa gen ti kele nan lari a, cheri tout pou mwen. Waw, gad yon fanm menn. Men, m ap mete l nan pòch mwen. Yo, pa gen pwoblèm, men. N ap pale, n ap pale. Ou mèt ale. M ap tou soti a madanm mwen, cheri. Yeah, m ap tou soti, pa gen pwoblèm. Konsa va ye, cheri, m p ap ba w manti. M apresye w anpil. Cheri, ki kote w jwenn kòb sa yo, cheri? Di m non, men. Non, bon, ti granmoun nan m sot la, papa. Ti granmoun nan k ap jere w konsa? E vre? Bon, timoun tankou w gen may sa. Ou fè m apresye w anpil, wi. Wè nan Sendomeng si w pa gen may cheri ou p ap ka viv byen non. Epi fò w gen may. Men cheri, pa gen pwoblèm n ap pale. Ou mèt ale n ap pale. Fanm ou ale vre, chaje konsa ye. Ou pa di m kòman fanm ou ap jere w menn. Fanm nan ap jere mwen non papa. Ou k ap depase la, ap jere w menn. Epi sa w ap pran anyen non menn. E vre menn. Ap pran anyen chaje fanm nan ap jere anyen non menn. M ap jere w tou wi frè. E patnè m ou ye, m ta sipoze ba w yon malko ladan menn. Sa enpòtan menn. Prèske pa wè kote m mete l non menn. Kenbe sa. Se patnè m ou ye monchè. Lè w fè bò la ou ka jere m tou. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale frè.